bagay lekòl sa a, pwoblèm. Ok. Jis kote m vin poze m la, jan w fè konnen m la menm? Pa wè kote w ye, bon m pa la. Ou konnen lè nèg alèz mesye. Pa wè kote w ye. Ti pwoblèm m gen la e sa w. Sa vre, pa la avè m menm. Se konnen se zanmi w ye, m p ap pè di sa. Ou konnen m ap ede w toujou. Gon fi m renmen la, men fi a. Kouman gon fi w renmen an menm? Timoun tankou w nan fi menm. Sa m di w la menm? Jan w nan fi a, m pa nan fi tou. Kyèt mesye, wè timoun kounye a pa respekte moun menm. Pa bezwen konnen nan, e bagay pou di, e bagay w al pale avè. Abla, abla. W al pale avè prezidan w lan, ann pale. Gon fi m renmen men fi a pa viv isi. Men fi a viv lòt bò, men fi a pale anglè. Sa vle di ou bezwen ti transfè ap vin jwenn ou lè lè. Yeah, li pa vini. Paske ou konnen mwen, fò m gen kòb pou fanm nan vini. Fò m gen bèl dat. Kò n pale kounya. Monchè, fi a lòt bò. Fi a di depi m ap pale avè l, m rele l. Men chak tan pou m pale avè l, toujou gen pwoblèm. Vle di, lang li pale a, m pa ka pale l. Ok, e kisa w vle m fè pou ou la menm? Kisa w vle m fè? Mwen menm, sa m vle w fè pou mwen la, se di m kòman w di I love you an anglè. Paske ou konnen ou ka di l, ou ka di l, ou ka di l, ou ka di l. Repete ankò. I love you an anglè. Wa tande? Travay, travay. Paske ou fin lekòl frè m, mete pye w deyò. Yo, lòt jou m ap chèche mo a menm. Kòman mo a di ankò? I love you an anglè. Ou pa tande nan zòrèy? What, mesye? Yo, m te ka reponn ou la. Sa w konnen k pase menm? Ou konn kisa k pase? Diksyonè fransè m di chaj pou. Alon nèg move zanmi mesye.